Yo, papa, sa ki la, mon frè? Sa k ap fèt la? Homie, yo. Papa, se sa, men. Kote w te ye? Ah, te nan lari a, men, m t ap mache, ou konnen. Yo, ban m di w yon ti bagay. Jodi a ki jou? Oh, jodi a 11. Genlè se dat anivèsè mwen. Sonje, wi, dat anivèsè mwen. Yo, yè swa w pa konnen m ap koze ak yon ti fanm, frè. Yo, fanm sa m gen 7 tan depi m ap koze avè l, frè, nan telefòn. Pa janm reponn mwen menm. Kounye a la, li di konsa, kote w rete? M di moun Okap m ye. Fanm nan fistre. Fanm nan gentan reponn mwen, li di, oh cheri, m pa vin pou nou renmen. Lè cheri di m nou pa vin pou nou renmen, mwen m gentan aksepte byen damou fanm nan. M gentan aksepte pou nou renmen. E m pa gen mwayen nan. Yo gade m ap ba w konsèy. Jodi a 11. 11 kisa? 11 fevriye. Ale ti reste. Poko, pa pale! Ki 11? 11 fevriye, 11 fevriye. Sa vle di reste 3 jou la pou. Fevriye, fevriye, konn ba moun fanm kado yo, wi. Jodi a 11, bon, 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 bon. La. Gade, jodi a 11, 1, 2, 3, kado, 14, dja ou deja konnen. Fevriye, wi. Fevriye. Depi wè fanm nan reponn ou, dja ou deja konnen sa ki gen. Pa pale, 14 fevriye. 14 fevriye, pa vre? On fanm nan pa pou 7 tan m gen m ap koze avè l, li pa janm reponn mwen. Se pou sa mwen fanm nan ap di m cheri, papi, m anvi tande w, m pa ka tande w. Ah, lè m pa tande w, m pa bwè, m pa manje, m pa. Okipe w, wè mwen, kon ekri m, konn mwen di cheri, wè mwen. Lè m tande w, e lè sa m santi tèt m, m gon lawouli k pran m epi tanzantan m tou di m gon maladi tonbe pran m. Degaje w tande freo. M pa bezwen anyen ankò. Bon, m rive lakay la paske m pa gen nan lari a la. Degaje w papa, degaje w. Gad on bagay mesye, gad on bagay mesye. Pa kwense m, pa kwense man, pa kwense m, pa kwense man. Mwen sèl mwen pou tèt mwen cheri, ou konnen m pran deplasman.